King, Beats. Depi maten mwen te nan laptop sa. Mwen te bay, kòman fè timoun ka fè dyalòg avèk mwen? Paske peyi sa pa bon kounya fòm rele timoun yo pale avèm. Banm met sa la. Neyou! Neyou! Wi. Vini m bale w ma chérie. M ap vini manman. Ok, vini ansanm avèk Fò, tande baby. Wi manman. M ap tann ou chérie. Nou vini chita la. Men mwen wi manman. Vini cheri. Chita la. Si, chita la bebe. M bezwen nou pou fon pale avè nou. Wi cheri. Depi maten mwen nan tablèt sa cheri. Ou manje a Nene? E ou menm Steve, ou manje ou t nan chanm ou pa, ou gen pa di m ou poko manje non menm ti gason sa. Mwen menm m pa manje pou nou. Ban m ti kadyak. Ah epi ok, m byen kontan. Manje a te bon anpil wi. E vre? Men mwen menm mwen bay nou kouraj. Sa. Ok, sa ok bebe. Poukisa w konnen m rele nou la? Nene ti fouye. Poukisa w konnen m pise pou m rele w la pitit mwen? Ou konnen manman w renmen w. Manman w renmen w anpil, e pa vre cheri? E ou menm Steve, ou konnen manman w renmen w tou cheri? Ok. Kidonk, Nene konnen peyi sa n ap viv kounya la, nou pa Ayiti. Peyi n ap viv la, si w mete w tankou egare, anfen. E sa fè wè Nene, Steve pi gran pase w. Ou tande pitit fi m? Lè w wè l pale w fòk ou tande l. Ou tande bebe? M toujou tande l wi manman. E vre? E mwen pou bay kòmande. Oh, si vre mwen k ap pale ou pa ka di men ou pa bay kòmande l. Lè m ap pale avè li pou debouch sis mwen. E vre Nene? M pa renmen sa. Non manman. Ah, se pa fè manti. Se vre, m pa fè manti sou li non. Ebyen ok. Nene, si w wè Steve pale w cheri, fòk ou tande l. Ou tande Neyou? Ou tande bebe? Ou konnen nou, papa nou pa la. Yèswa papa nou ap pale avè m, anfen. Papa nou ap di konsa, oh, fò m voye je sou ou, fò m sesi, fò m sela. E sa k fè m rele w. Gade yon jennonm mesye. Waw. Mwen fredi wi. Bonsoir. Yèswa papa ap pale avè m de Nene, li di m konsa fòk mwen voye je sou li. Fòk mwen pale avè li paske prezans li pa la e mwen menm ki la. Fòk mwen pale avè li. Nene m pale avè w. Chak jou mwen pale avè w poukisa? Pou m met kontwòl sou ou. Steve, si w wè Steve pale avè w cheri, fòk ou eseye konprann li. Ou tande ma fille? Ok cheri. Papa w di konsa l bezwen pale avè w pita. Fò w pale avè l tande cheri. Ebyen sa nou pral fè kounya? Steve, ou sonje sa m di w? Fòk ou seve l tande. Sa w di m non? Ou sonje tou? Pale a Nene. Lè l pral lekòl, mennen l lekòl. Ou tande cheri? Ou kwè m fè tout bagay sa yo? Pa m anpil. Ou pa pale avè l, pale a papa w? Non, m pa tande l, m pa pale ansanm avè l. Bon, konn bagay tande l di m bagay. Ok, kounya la, m sot kote zanmi m nan la, kounya la m al kote Steve la. Li pa vwe m pa wè misye non mesye. Ban m al chanje m kay kot Steve la. Ban m tou ale tande. Ban m tou fè isi. Kòman ye? Anfòm gras a Dye. Kòman sa ye? Byen gras a Dye. Tout bagay anfòm? Sa fè plizyè mwa w pase la, m toujou voye je m pa wè la. Sa k pase ki fè nou jwenn la? M pase deyò, m pa souvan sot deyò. Sa k rive tout bagay anfòm? Gras a Dye, tout bagay anfòm. Ok. Kòman fanmi nou ye? Trè byen, gras a Dye. Fè mwen kado nimewo silvouplè. Nan telefòn mwen. Si gen pase toujou, m ap ba ou. E poukisa w oblije ap pale konsa? Di byen. Wi, cheri. M ka pa. M ka santi m pa ka ba yon lòt di, m ka ba l tou. Sa pa deranje m non. Fè m kado yon minit, silvouplè. Minit? Wi. Tann. Yon ti minit. Ok, bon, se 2 minit, mèsi. Dakò. Ok, pase la, m ap la. Pa gen pwoblèm. Ok, orevwa. Dakò, cheri. Salut. Petèt mwen bezwen. Fasil konsa menm? M pa janm kanpe l ankò non. M pa janm kanpe l ankò menm. Waw! Misye mache nan sanm. Mande nimewo telefòn li, l ap fè ridikil. Epi gad jan m pran l trè fasil. M pral ekri talè konsa. Misye vrèman nan sanm. Ebyen m ap kite nou wi timoun, m pral kouche. Ebyen ok, ebyen ok baby. Mèsi. Ok baby. See you. M kite nou la tande. M ap vini. M ap fè yon ti douch. Sè, ou tande ki sa manman m di? Se pou m siveye w, ni lakay, ni lè w pral lekòl. Bon, kounye a la menm nan lekòl la m pral chita m veye w. Oh oh. Bay, tout jounen m pran telefòn nan men w. Kòmanse pa konprann, kounye a mwen, eksepsyon m pral kòmanse rale. Bon. E papa m pral pale la m di sa. Ay, mwen k ap kòmande w anndan. Tout bagay. Ok. Ay. Mwen di sa menm bon. Depi kounye a m te kòmanse tcheke telefòn ou. M t ap ri. Ou kòmanse ap fè gwo fanm. M pa konnen non. Lè manman m leve, m ap di sa pou ou. M ap di sa pou ou. Ah, ou. Manman m di m fouye tout telefòn ou. Ou pa tande sa l te di la talè a? M pa tande sa. Ok. Lè m pral mennen w lekòl, ti gason rele w, rele w, w ale. W ale. M di w ban mwen telefòn ou, ou pa vle. Enben ou kòmanse gen nimewo ti gason nan telefòn sa la. M pa konnen non. M pral rele papa m di sa. Sa m pral rele papa w la. Atche! Ay konsa w kòmanse ap bon. La, lè manman m leve, premye bagay m ap di. Manman m pa ka bat ou? Non. Demwazèl la kòmanse twò wo pou mwen nan kay la. Se pa vre? Ah bon? Ah mwen pi gran? Wè menm menaj. Oh, oh, bon, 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 Lili, kote w prale? Apèn m sot kite w lakay la, kounye a m rive jis la. E ou menm freo, kote w sot la? Pase la, papa, pase la. Freo, kote w sot la? Mwen si m freo, ou pa konnen. Kote w soti kounye a? Kote moun soti pi ba? Sa w sot fè pi ba? Mwen di w mwen sot kote yo. Yo va di, yo pa, m pa dwa mache. E ou menm freo, kote w sot la? M sot lakay yon ti fanm la. M sot lakay yon ti fanm la, byen chèch, chèch, chèch. La sèl mwen fè vin vizite w, wi. E wi. Sa pou m di manmi? Mwen konnen m gen mennaj, wi. Mwen konnen w gen mennaj? E pa w si vle m konsa? Kòm m pa sou la, ou pa konnen m pi gran pase w m gen e ti gason m gen mwen menm. Se vre? Wi. Ah, ok, ok. Epi manman m di, pa dakò pou gen mennaj granm maten sa, e nèg sa yo sou blòf yo kanpe. M pap gen bèl ti sè m sa, m pa moun de fil farin. Enben mennaj la, e ladann li ye, wi freo. M bay fè mennaj mwen, m ap fout koube yo. Fò kalòt. Hey! Ou serye? M serye. Enben kote w prale la kounya la? Wè, wè kaka ti gason soti. Men. Ou menm ki pa vle gen mennaj. A èske m poko gen laj la? Ki laj ou gen? Ou pa konn 15 an li ye m pa renmen deja. Sa mwen m poko gen laj pou m renmen. Bay menm kòd telefòn m poko konnen. Ban m kòd la papa byen rapid la. Sa m pral ba ou an konn kòd telefòn ou? Sa bèl, an kòd pou m nan pou konnen pou m konn pa la? Wi. Mesye, gade, gade yon ti bandi manman m kòmandan anndan. Oh! Pa ka kenbe kou pase. Manman m pral di sa talè la. Bon. Bon, se moun k ap vin wè m talè la. Se moun k ap vin wè m talè la. Epi depi se moun nan vin la, wè la. Menm gade w pa gade l nan zye. Bagay sa non. Epi w wè sa bèl la? Depi w wè zanmi m nan frape pòt la se tou m anndan. Se pou m pa vle klere. Oh oh! Genlè kay sa yo vye. E papa m ki peye kay sa yo. E papa m ki peye l menm wi. Epi. Ebyen se pa m ki peye l m di w. Si m di w antre al di m al kouche. Sa vle di se yon pwoblèm? Wi. Sa vle di bagay la zanmi m. Kijan m wè l la? M gen pawòl pa m pral pale ansanm avè l. M pa di w pa ka wè l non. Depi l vini, ou antre l. W ap fè l pa fè l. Pa fè l. Di fè manman m di m konprann ou. Lè manman m t ap pale la ou, tout sa l di w di wi. Kounye a l vini la w ap fè li jan goje, pa vre? Ok. Ney, anba sa m konnen yon kate chen anraje bagay m pa konnen, sot lakay gason. Sot lakay gason mwen. Kòman sa di m kòman sa di m? M pral di manman sa paske m se yon ti jipèt m pral achte la. Foup foup. Baba fè yo pral achte jipèt. Ey, an menm tan, m ap vini lakay la fè manje kite mwen, m pral kot Steve la la anlè a menm. Zanmi nou, zanmi lekòl mwen an. M pral kote misye a. Pou m fè manje kite pou ou? Fè manje kite mwen. E sa pou ki manje ou vle? On ti dira sos. On ti dira la, on ti dira la lo pye kabrit. Bon, ale, ale. Bon, bon, fè isit ankò. Bon, bon, fè isit. Kounye, kounye, sa di m la? Sa di m la menm? Li pa gen tan pou chita, ni pou l benyen, ni pou l manje, ni pou l fè ni pou l fè se. Kounye, ni kwè m sot pi ba, epi l ap poze m kesyon. Ou pa konnen si m gen mennaj? Kòman? Oh, Don, sa k ap fèt? Poze, men. E m ba ou, papa. M ap swiv. Sa ye. Poze, m ap swiv. Frè chè, papa. Frè la, wi, men. Bon, sa, men. An ba m soti la, frè. Ba m soti, men. Mwen, m pa gen fanm non, men. M pa gen fanm non, frè. Èske te bon? Konn sa l ye deja, e nou l ye. Jere may nou. Frè. Apèn. Ou grenn pa pase la non. E vre? Ou pa grenn depi maten non. Sa pou nou yon douzèn. Ba douzèn mwen, 42. Ah, de twa, dja m poze. Hein? Sa sifi, mèsi papa. Bon, mwen, jwenn ti chemiz nwa sou ti pantalon, ti soulye. Frè, men nou konprann. Violette se sa moun nou frè, m konn sa w ye deja. Hey, ti chéri. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm. Waw, ou pa te pa anfòm. Lè ke w vin la, w ap wè m k ap vini. Ok, mèsi. Vrèman domine lespri. Sèl sa w t ap di m? Waw, mwen mèsi, pandan m te bò kote w la, fè sa m di sa ye. Ok, sa nou toujou di. Waw, waw, palan de sa nou pa m pwoblèm mèsi. Se ou menm. Men mwen pa mwen sèm di. Waw, mwen bèl menm jan avè w. Waw, se ou. Waw, pa konnen si ka jere nimewo silvouplè pandan w la. Non, m pa wè sa. Waw, ban m di paske si ta vale la w pa ta nimewo a, m bon di ap fache avè m. Non, paske ou wè m ap pase sou wout mwen. Paske, an nou pa di konsa m son bèl, m se sesi, m se sela, men m pa kwè ke ou ta kouri mande m nimewo telefòn mwen. Waw, se jis ke ban m di w. Se pandan ke mwen pase vè ou vrèman domine m. M panse ke si m gen nimewo w, se kòmsi m te gen Bondye. Non, m pa kwè sa non, paske mennaj ou jalou, m pa kwè m ap ka ba w. Waw, mennaj ou, waw, m ka jere sa, men ban m, silvouplè, fè m konfyans. Non, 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 non. Li pa bon, di mwen si m ta ba w nimewo telefòn nan, ok? Ok, m pwomèt ou ke m p ap fè w, m p ap rele w detanzantan. Jis yon ti mesaj. Sa mwen. Mwen di w sa deja, mwen p ap ka ba w nimewo telefòn mwen paske mari m jalou anpil. Ben, ban m di w. Pandan ke ou di mari w jalou a, ban m di w. Si w ta vle ou pa ta ban m nimewo a, se kòmsi ou ta kite m nan bwat sèkèy mwen. Paske pou jodi a m pa t panse m te ka konn yon bèl anj tankou w, ou vrèman fè kè m kontan. Wi, mwen ba w nimewo telefòn mwen, men. Bon, pa rele m non. Non, mwen fè w konfyans. Ok, kenbe kondisyon. Dakò. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ale. Jis li ban m nimewo telefòn nan men, m pral mete may men. Wi. M pral mete may, konn sa l ye deja men. Depi fi a ba w nimewo telefòn li, w ap konn sa l ye deja men. Pa kòmanse fout son zè de pastè la men. Konn sa l ye deja men. E nou l ye. Oh, se nan fò. Pa djòlè non men. Yo, anben sa n ap fè papa? N ap pale talè, m pral chanje rad sou mwen, m pral kote w. Ya. Ok, good job. Steve, fè l antre non. Yo, sa k ap fèt zanmi pa m? Gen zanmi. Poze men. What's up, love, ou fè? Ah, monchè, pou kisa menm? Mwen m pa wè nan lari a menm. Chita non, chita non, chita. Ay. What's up, vin kote? Di nou papa, sa k ap fèt? Poze menm, poze piti, piti, lekòl la fè. Lekòl la la wi. Serye menm. Konnen ba, li ka met may. Yo, konnen lòd. Lekòl la fè, m pa t ale non menm. M pa t ale lekòl la. Ki bagay ou te fè menm frè m? Yo men, an menm tan frè premye lekòl la wi. Ah! Kraze lekòl la. Depi lè Jackson te fin antre nan kay la, li te vin tonbe damou Meyou. Se konsa menm, Jackson te mande Steve yon ti dlo. Pandan l al dèyè ti dlo a, se la li pral kòmanse met pawòl jènjan l deyò. Si n ap gade la, n ap wè l ap kontize demwazèl la. L ap pale avè l, men Steve se yon ti patnè k jalou anpil. Sa w ap wè la, Meyou ap gade an bon ti zye. Li vrèman damou ti gason an. E ti gason an renmen l. Men akoz frè l la jalou. Si w ka wè la, l ap kontize l. Mande l non l, fè konesans, se la menm tou y ap fè ti pale pandan Steve al dèyè ti dlo a. Se la menm tou li pral tou pwofite mande l nimewo telefòn li. Swiv videyo a byen pou moun k ap gade videyo a. L ap pale avè l, l ap pale avè l, se la li mande l nimewo telefòn li. Meyou pral mete nimewo telefòn nan pou li. Epi, li kòmanse souri. W ap wè la demwazèl la vrèman kontan. Men li di pa kite Steve konnen non. Paske Steve se frè m ki jalou anpil. Si l konnen, l ap pran telefòn nan nan men m. E sa k fè ke m pa vle kite l konnen. Misye di, a, pa enkyete w cheri. M ap jere sa, m ka jere ti sa. Se la menm tou, Steve pral parèt. Kontinye gade videyo a. Ay! Nimewo telefòn li, l ap fè stipid. Epi nan klendèy m pran nimewo a. Madanm mwen mon nèg, m pa jwe pou li non papa. M eseye rele l pou m wè si m jwenn li. Sone l li pa reponn. Sa k ap pase la? Kèt mesye. M sitèlman damou ti gason an, se yon bagay apa. E frè m nan ap ban m pwoblèm. Si l ta konnen se afè sa m ap mennen, m p ap ka sipòte anba l. Talè li fèk kwaze m, li mande kote m sòti. Frè m nan twò jalou. Chita la twòp wi, fanm nan te di m papa m pa t fè manje kite pou li. Nèg sa deja pale anpil deja, si m pa fè manje sa kite pou li, m ap gen pwoblèm ansanm avè l. Li ap pale deja. Yo te rele m an paske yo mande m kòb lekòl la wi. Li pa jije. Sa w t ap di la?